Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Nou byen, m konnen ak Jezi tout bagay trè byen pou nou. E m konnen tout bagay trè byen pou nou. M fè videyo a bò isi paske gen yon bri ki fè m vin fè bò isi a la. M konnen tripotay nou ye. E Ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne, kòmante, bay videyo a like, epi pataje l sou gwoup WhatsApp ou, sou Facebook, sou Messenger, pataje l, pataje l sou Instagram ou, sou TikTok ou, ede m grandi chanèl la. Ok timoun. Kòman nou ye timoun? Nou anfòm di m non. M konnen ak Jezi tout bagay trè byen pou nou. Kounye a la m vin prezante nou kèk resèt natirèl pou nou fè pou nanm. M konnen nou p ap regrèt. E m salye tout ansyen abòne m, tout nouvo abòne m ak yon moun ki voye yon moun sou chanèl la. Ou menm ki fèk abòne m di w byenveni sou chanèl Doktè Marlia Charles. Ok. M t ap swete nou gade videyo a pou jiska lafen. Nou wè m gen anpil, anpil engredyen. Mwen di nou sa, m ap chache pou nou, depi m poko jwenn engredyen pou m prezante nou an, m p ap fè videyo. Fèy sa se yon fèy, m ap bouske l kèk ane. M pa janm jwenn li, mwen resi tonbe sou li. Paske alepòk m te gen nanm mwen an ki te sou mwen an, Ayy timoun sekrè a twòp pou m lage. Sekrè a twòp pou m lage, sekrè a twòp. Alepòk m te gen nanm mwen an, se fèy sa nou wè ki gen ti grenn sa. Ayy. Se li menm ki te retire nanm nan sou mwen apre Papa Bondye nan syèl la avèk ginen m yo, fòk mwen ka di ginen m yo apre, fò m apre lè m fin di Bondye fò m di ginen m yo, se yo menm avèk Bondye ki fè m ap viv toujou. Bondye bay souf, Bondye bay tout bagay, men ginen m yo pwoteje m anpil apre Bondye. Fòk mwen di sa. Fòk mwen di sa. Timoun, resèt sa m pral moutre nou an li trè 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 efikas. E li bon, li natirèl. Konsa w ka fè l, ou ka trete, konsa w ka fè l tou, ou pa trete. Sa vle di lè w fè l ou pa trete, se mwen Malia Charles ki pou fè boutèy la pou ou. Pou jwenn solisyon. Ti tèt videyo sa, timoun m pa lage videyo. Nou pa ban m ankourajman pou m lage videyo. Nou pa ede moun. Lòm pa ede moun avanse. M gen 2 zan, 2003 pral fè m 3 zan sou YouTube. M poko touche nan YouTube. E m travay pou m ta touche. Men lè m vin wè sa m ap fè yo, sa m ap fè yo, se annik vin pran yo, al fè epi nou pa abòne, nou pa bay videyo a like. Kounye a m oblije pataje prive avèk kliyan m, gen dwa ban m yon moun, moun nan vin rive sou mwen dirèk. Ou santi sa m vle di w, men m pa lage resèt. Timoun gen anpil, anpil engredyen devan m nan la. Lwil sa la m vin a 50, men sa m rete 2, 4, 6, 8. M rete ladan. M vin a 50, m rete 8. Moun ki konn dousè l, yo pran l. Ebyen, kounye a timoun, mwen pral antre nan manman videyo avèk nou, kòman pou nou prepare l. Si n ap jwenn fèy sa, m pa konn. Fèy sa vrèman efikas, li bon pou nanm. Paske lè m te gen nanm pa m nan, m te prepare boutèy la, m te mete fèy sa ladan, m te jwenn fèy sa. Li fè w rann gaz tou. Li fè w bay anwo depi nan boutèy la, li fè w bay anwo, li fè w bay anba, epi l ranmase w. Li ranmase w lè w ap bwè boutèy la. Li ranmase w, epi bagay la ki nan kò w la, si se yon vrèman nanm li ye, lè w ap pran boutèy sa, l ap an choutchout, l ap vole nan vant ou tankou s on ti grenn teta. Tankou s on ti grenn pwason, men w pa bezwen pè. Depi w wè l ap foule nan vant ou tankou yon ti grenn pwason, se touye l ap touye nanm nan. Kounye a, m gen yon boutèy nanm m pral prepare avè l, rès la, m pral mete l nan solèy, m ap pile l pou m fè l fè yon poud. Kounye a, l ap pi nan avantay mwen. Kounye a, lè m ap moute boutèy, kounye a la, m ap ka, lè m ap moute boutèy, m ap ka mete. mete poud la nan boutèy pou moun. Enben, preparasyon, w ap bezwen fèy sa, dechouke nanm li rele. Dechouke nanm. Si w wè w pa jwenn fèy sa, e pa konsa l ye, men m montre nou. Si w wè moun nan pa pote l ba w konsa, se yon lòt li pote l ba ou, pa pran l. Lè l vin avè l, al sou chanèl la, gade si e li l pot pou ou. Li rele dechouke nanm. Lè w ap mete l nan boutèy pou fè nanm, se 7 ti branch konsa w ap pran. Men, 7 ti branch konsa w ap pran. 7 ti branch konsa w ap pran pou mete nan boutèy la, e pa anpil. Paske se yon remèd ki fò li ye, ou pa ka met anpil. Si w jwenn yon moun pote l pou ou, ou ka mete l chèch. Engredyan yo, m gen lwil nanm nan. Li pou friksyon, li pou met nan boutèy. M gen jenjanm dous, m gen lay, mwen gen miskad, fò mete l, mwen gen ave, rasin nan w ap bezwen. Mwen gen 7 move dlo lwil mele ak dlo, li vin fè 21 sa. Se yon bagay tou prepare. M gen remèd sa ankò, fò ka mete l ladan l. Se plizyè remèd ki fè yon sèl la, fò ka mete l nan boutèy w ap prepare a. Se pou bwè. M gen rasin sa ankò, pou ka mete l ladan l. Se pou bwè. Li ye, li efikas, li anfòm. Mwen gen lalwa tou, fòk ou mete l ladan l. Li efikas, li anfòm. Lalwa lè w fin lave l, ou retire sou kote, de sou kote ki gen pikan, apre sa ou pa bezwen kale l, ou mete l ladan l. E mwen gen engredyan sa ankò. Fòs nanm, sa rele fòs nanm. Engredyan sa rele fòs nanm, fòs nanm. Fò mete l ladan l. Fò mete l ladan l. Fòs nanm nan. Apre sa, tout ti rès sa m montre nou, nou wè nan boutèy la, menm lè ke m te di nou, nou p ap ka jwenn yo. Sa vle di w prepare pou mete l ladan l. Li vrèman efikas. Fèy sa, fèy sa n ap gade a la, se poutèt fèy sa menm m t al Ayiti. Pou fèy sa, mwen moute machin m al Ayiti. Avèk dechouke nanm sa, li dechouke nanm sa, m al Ayiti. Konbat nanm sa, m al Ayiti. Se yon lwil li ye. Fò m di nou sa, se yon lwil, men li pa lwil tankou fèt menm jan avèk lwil n ap met nan chodyè a non. Ou tande? Li pa menm jan avèk lwil n ap met nan chodyè a. Yon lwil li ye. M gen ave la, m gen lay, m gen miskad, m gen jenjanm, mwen gen lalwa, mwen gen rasin ave, m gen plizyè rasin vèvenn, rasin dechouke. M gen rasin dechouke, m gen rasin ponpe, m gen rasin makaya la. M gen yon rasin ki rele rasin mèt gran chemen. Pi devan m a bay non l, rasin mèt gran chemen m genyen. Epi m gen fèy dechouke nanm sa la, vrèman efikas se pou li. Apre sa m gen lwil dechouke nanm sa yo. M te vin ansanm avèk anpil, anpil, anpil. M te vin a 50, 2, 4, 6, m rete 8. Kliyan ki konnen m gentan pran. Kliyan ki konnen m gentan pran. Ou menm ki pral gad videyo sa pou la premye fwa, abòne, kòmante, pataje. Ou menm ki te deja sou chanèl la, ou konn kiyès ki Maria Chal la, abòne, kòmante epi envite yon lòt fanmi, envite yon lòt zanmi, nou p ap regrèt. Ebyen, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Se te Malia Chal, zanmi pa nou, ret ak Jezi. Yon sèl bagay, moun ki pa levanjil yo, lè n ap fè remèd sa yo, toujou, toujou, toujou evite bitasyon nou. Toujou evite bitasyon nou. Lè nou ap prepare l, toujou evite bitasyon nou. Nou konprann sa nou dwe toujou evite bitasyon nou. Kounye a la, m kite nou avèk videyo a pou n al enjoy nou. Kounye a la, m pral prepare remèd ki te pou kliyan ki ap vin pran. Babay. Ret ak Jezi. Gwo bizou pou tout fan mwen yo. Fan fidèl mwen yo k konnen kisa m ka remèt, kisa m ka bay. Gwo bizou pou yo. Fan fidèl mwen yo. Nou konnen sa Malia ka bay, nou konnen sa m ka fè. Fan fidèl mwen yo. Babay.